Men m ap fè nou tande kèk ti bout voice. Lè m ekri misye, apre yon de twa zèdtan, misye reponn mwen, men premye sa l di m. Tande sa premye sa l di m. Bagay, mèt bagay. Al cool, mèt afè, mèt cho, mèt bagay, mèt bagay, mèt bagay. A lè misye fin reponn mwen, epi m tande vwa l, epi m di misye sa k ap fèt la menn? M di m tande yon bri sou rezo a la ou mouri bagay sa yo sesi sela menn. Sa k ap fèt sesi sela bagay sa yo ou konnen fò m tcheke sou ou. Epi kounye a lè m fin di misye fò m tcheke sou ou, men kisa l reponn mwen ankò. M ap tande sa se vwa Jimmy m tande se pa vwa lòt moun. Poze papa, nou poze wi. Ou konn sa l ye deja. Nou poze, n ap kontwole bagay yo. Ou konnen. Ou tcheke sou zanmi w. Lè l fin reponn mwen sa, m di misye, a monchè fò jere sa, ou konprann sa m di w la? M di fò jere sa, si w pa jere sa li p ap bon paske bagay lanmò, bagay e nan bagay sa w ap wè valè moun ki te vle pou te mouri. Ou konprann sa m di w la? E lè m di misye sa, men kisa l di m. Ou konprann sa m di w la? Men kisa li di m. M ap fè nou tande yo bout pa bout pou nou konnen. Men kisa li di m. Alkòl. Alkòl m ap jere. M ap jere sa. M ap jere sa, men brother, m ap jere sa. Epi tou pou afè live la, so, misye di m li ta pral live, misye di m li ta pral live weekend k ap vini an, m di misye poko live. Ou konprann? M di misye poko live, ou konprann sa m di w la, misye poko ap live, nou la, nou la, fò misye rete la pou l pa live, pou l wè enpòtans li, pou nou sispann pale mal, ou konprann sa m di w la, ap voye moute. Misye nèg k ap live nenpòt premye novanm. Epi se sèl alkoul, se sèl alkoul ki gen bagay sa yo menn, gen bagay m ta fè nou tande toujou wi. Fè m rive 100 000 ka m ap fè nou tande Rockstar k pral pale avè m e m ap live a misye. Fè m rive 100 000 ka rapid vit. Alkòl. Men m pa ka konnen si l mouri, si l pa mouri. Ou konprann? M pa konnen si l mouri, si l pa mouri. Paske. Ketia, ya Ketia, talè cheri, Ketia. Moun ki bay dat antèman e madanm ni, manman l, on frè l ki monte la k bay dat antèman. Moun rezo sosyo ap planifye afè yo met on bagay kounye w ap di konsa ke kijan dat bon kijan nou fè pa gen tèt konsa? Kijan pou l te mouri ankò? Yo bay dat antèman. Madanm ni te monte, madanm ni te monte TikTok, Facebook li te di konsa men dat antèman an, madanm ni te di sa? Men m wè dam nan, sèl sa m te wè, yon live ke dam nan te fè, m wè l t ap kriye. Kilè? E yo te pa, m pa konn si te ansyen bagay, men m wè l ap pale de misye, misye p ap sesi, misye p ap sela, ba anpi l ap kriye nan live la. Anpi moun yo pran l, moun yo yo record li anpi yo pataje l. Ou konprann? Apre sa ankò m te wè Vag Lavi te fè yon videyo t ap di kouraj bagay sa yo patati patata. Bon, m pa ka kwè si te verite, si te pa verite. Sèl Bondye k konnen. Bonsoir mes amours kòman nou ye? Nou anfòm wi Den, e pou ou menm? Anfòm. Nèg anfòm menn. Chak moun ki ta renmen Diminaj mouri lap mouri avan Diminaj. Reflechi, yo pa panse de. Whatever sa yo pran, sa yo jwenn, yo pran. Whatever sa yo jwenn. Si m ka wè yon fake page, talè wi cheri, si m ka wè yon fake page, poste ansyen videyo madan Jimmy Danger kote l t ap pran ti plezi l. Yo di se kounya l ap, se kounya l fè videyo sa. Pou yo ka blaze fi a, pou yo ka fè fi a pase pou kriminèl. Bon, mwen ayisyen pa moun menm. Mwen t ap kontan. Ou tande sa yon moun di? Ba wè wè bèt sa yo rele ayisyen an. Ou tande sa yon moun di? Mwen t ap kontan o vre si l pa Ah, ok, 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 si l pa mouri vre. Ok, mwen renmen kòmantè sa. Se la se de bagay n ap fè. N ap opine, epi n ap fè deba. Paske vrè rezilta, se sèl madanm ni, fanmi pwòch li ki konnen. Zanmi m, ban m di w bagay. Pi bon zanmi Jimmy pa konn rezilta. Zanmi m, ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Lè yon moun di Jimmy Danger mouri, depi kilè y ap kouri nouvèl sa li mouri? Sa pa gen yon semèn. Ki bò yo mete l? Nan ki mòg, nan ki mòg yo mete l Sendomeng? Se yon foto pa bay. Bon foto prezidan sòti. Ale vwa foto. Koute, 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 koute. M wè yon foto, egzanp lè l lopital, ou konnen ayisyen an yo bon nan travay foto. Anpi m wè yon foto, m wè foto sa m wè li pa sanble avè l. Kot yo kouvri l anpi pil ti cheve yo tchak nan tèt li ap pouse, m wè sa pa sanble avè l. Zanmi m, sèl sa m konnen, m konnen Jimmy Danger pa mouri. E lè l tounen sou rezo a tou, l ap tounen, l ap tounen, l ap tounen pou bon. Tande men, wa, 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 m di nou sa. Tande baz. Antouka, se mwen li menm, m pa t ap tounen non. Bon, m te ka pa tounen tou. M te ka pa tounen tou, paske m gen fanmi. Ou konnen, ou konnen, ou konnen misye ka, misye, misye, misye sèl pou wè misye, misye, si misye pa mouri vre, sèl pou wè misye, misye ta sipoze fè bèl kòb frè m. Bèl kòb wi, pou l pa janm nan travay a moun ankò non. Gwo bagay. Nan la pou tout Ayisyen pral aplodi l nan sa. Èske w wè sa? Epi kounye a la m di bon, ban m tcheke pou m wè, pou m konnen si misye mouri vre, paske m konnen. Epi m ekri misye, paske m konnen depi m ekri misye, se rapid vit fò l reponn mwen. Kounye a la, lè m ekri misye, m wè mesaj la pran yon de twa zèdtan, misye poko reponn mwen. Epi lè l resi reponn mwen, m pral fè nou tande kisa l di m. E m ap fè nou tande vòys yo bout pa bout, men gen bagay m pap ka kite nou tande paske gen bagay, se bagay pèsonèl yo ye. Ou wè sa m ap di nou an?